Dèlma, 22 mas 2016, Ayiti Kanpe, konferans pou laprès nan Kasanyòl Otèl. Ayiti Kanpe, lè nou remake ke Prezidan Privè ap fè dilatwa pou fè tan pase pou li pa respekte akò a. Lè nou remake ke jedi 24 mas, ki se jou lansman kanpay dezyèm tou prezidansyèl, rès palemantè yo avèk kolektivite teritoryal lan. Lè nou konstate jodi a se 22 mas 2016 e pa gen gouvènman ki enstale, pa gen manm konsèy elektoral ki monte pou fè kontinite eleksyon jan akò a te mande sa. Lè nou remake politisyen tradisyonèl ki kòmanse ap fè pwopagann pou prezidan Privè pa respekte akò 6 fevriye 2016 la. Lè nou konsidere ke se akò a ki te bay Privè lejitimite kòm prezidan pwovizwa ak misyon pou òganize rès eleksyon yo, Ayiti Kanpe ap di kòm se akò a ki te bay Privè lejitimite prezidan pwovizwa, si akò a pap respekte nan tout entegralite l, sa vle di prezidan Privè pèdi lejitimite prezidansyèl li te genyen an. Ayiti Kanpe ap denonse konplo k ap fèt pou asasinen polisye nou yo pou chimè ka repran pouvwa jan sa te ye nan lane 2001 pou rive 2004 lan. Ayiti Kanpe ap bay Prezidan Privè 2 semèn pou li resezi l, sinon n ap franchi yon lòt etap. Nan sans sa, Ayiti Kanpe di, eleksyon ou revolisyon! Viv Ayiti kanpe, viv Ayiti san fòs kanpe! Viv la jenès, viv Ayiti kanpe! Ok, si Privè pa ta vle respekte dekrè elektoral la, akò a di, men Ayiti kanpe, ki desizyon nou pral pran kont Privè si li pa vle respekte l, e plan B a kisa l pral ye pou Ayiti kanpe? Ok, men kisa nou menm nou vize, li pa lòt bagay. Nou menm anndan Ayiti kanpe, nou menm nou trè demokratik. Vizyon nou l pa lòt bagay ke chanjman nou bezwen pou peyi an, nou bezwen yon nouvèl reyalite. Li pa lòt bagay. E anndan Ayiti Kanpe, nou menm, nou bay tèt nou misyon ke nou vle ale pi devan. E nou te lanse apèl lan deja. E se pa premye konferans de près ke nou fè. Nou te fè konferans de près deja kote nou te di depi Privè antanke prezidan pa chwazi respekte akò a, l pa vle aplike lalèt, n ap mande yon sèl bagay, eleksyon oubyen demisyon. M klè sou sa. Anndan Ayiti Kanpe nou klè sou sa. Ok, mèsi.